Selès Pè an Jezi, nou beni non w, nou ba w glwa, Senyè. Nou egzalte w e nou remèsye w dèske, Senyè, ou toujou, Senyè, ban nou souf de vi e, Senyè, nou vle an retou, Papa, pou nou kontinye ba w glwa, lwanj e adorasyon e pale pawòl ou tout kote ke nou pase. Ke Sentespri w, Senyè, anime nou, ranpli nou davantaj, Senyè, e ban nou konesans pawòl ou, pou ke nou kapab pale pawòl ou, Senyè. Ou menm ki se le Dieu de l'univers, ou menm ki te kreye lemonn, ki te kreye tout sa ki nan monn lan e ki te kreye lòm pou glwa ou, pou lonè ou, pou te ba w glwa, lwanj e adorasyon. E ou te kreye lòm, non sèlman sa, men pou te sèvi, pou te fè yon zanmi etènèl avèk lòm. Men, akoz de dezobeyisans nou, nou dezobeyi w e nou peche kont lalwa ou, Senyè, e sa rann ke, Senyè, nou te pèdi, nou te egare lwen de prezans ou, men atravè Jezi Kris, Senyè, nou rekonsilye ansanm avè w e nou mande w gras sa, Senyè, e nou di w mèsi, Senyè, e nou mande w padon, e nou di w mèsi pou gras sa, e n ap mande w padon de tout peche nou yo, de tout inikite nou yo. Ede nou pou nou kontinye pale pawòl ou nan non Pitit ou Jezi Kris. Amèn. Ankò, mes frères et sœurs, e sa fè lontan depi ke nou pa voye yon odyo oubyen yon videyo e sou chanèl YouTube lan e avèk pwòp vwa nou. E pa bliye abòne avèk chanèl sa pou ke levanjil kapab pale plis e kapab rive pi lwen. E lè w fin abòne, e ou va pataje e videyo pou nou menm, epi ou va j'aime yo, epi e pote dè sijesyon pa dè kòmantè, e sesi l ap fè nou byen. E nou pral pale, nou pral etidye Labib ansanm avè w, men nou pral pran liv Jenèz la. Liv Jenèz la, e pa bliye ke se premye liv e nan Bib la. E liv Jenèz, li se premye liv ke Bib la li menm ke li konnen. Liv Jenèz. Nou pral pale de liv Jenèz la. Men nou p ap ka pale tout 50 chapit yo. Paske liv Jenèz lan, li genyen 50 chapit. E nou kapab di ke liv sa a, li te ekri pa Moyiz. E Jenèz se premye liv nan senk liv e Pantatek yo, oubyen les cinq livres de la loi. E se la w ap wè ke lalwa kòmanse nan Jenèz. E gen moun ki va di, non, m kwè se nan Egzòd. E se Egzòd ki liv de la lwa oubyen Detewonòm, eksetera. Non. E premye kote lòm dezobeyi Bondye, la loi de Dieu, e se nan Jenèz. Liv Jenèz lan, nou di ke li menm, li se premye liv nan Bib la. E se si nou kapab di ke tout rès liv yo, nou kapab di ke yo gen baz yo kòm liv Jenèz. E nou kapab di liv Jenèz la, nou di ke l genyen 50 chapit. E, men w konnen ke liv Jenèz la, malgre l gen 50 chapit, se ke 50 chapit, anpil chapit, men sa pa enpeche ke liv sa a, li divize an de pati oubyen an de seksyon. Se ke, nou kapab di ke premye seksyon an, oubyen premyè seksyon an, si n ap, bon, di l, an franse, premyè seksyon an, nou kapab di se 11 premye chapit yo. Sa vle di ke premye pati liv Jenèz la, oubyen seksyon, li soti de chapit premye a, epi pou rive nan chapit 11 lan. E nou kapab di ke 11 premye chapit sa yo, yo gon dire de tan ke yo kouvri e yo pran pou kont li, e 11 premye chapit yo pran pou kont yo 2000 an, 2000 an, e 2000 an. Sa vle di ke de chapit premye pou rive chapit 11, kouvri yon peryòd de tan de 2000 an. Tandiske dezyèm pati a oubyen dezyèm seksyon nan liv Jenèz la, paske nou di ke nou divize liv Jenèz la an de, e premyè pati oubyen premyè seksyon an se soti nan chapit premye pou rive chapit 11, dezyèm pati a oubyen dezyèm seksyon an, li soti nan chapit 12 pou rive nan chapit 50. E ou wè ke dezyèm pati a genyen, nou kapab di genyen plis chapit. Se ke si liv Jenèz la, li genyen 50 chapit, nou kwè ou trè entèlijan pou ka fè ti soustraksyon sa, w ap wè ke premye seksyon an, li genyen 11 chapit, epi w ap wè ke dezyèm seksyon an, w ap wè ke konbyen chapit ke li genyen pou kont li. Sa vle di ke si w entèlijan, w ap di kèt li genyen. E li fasil pou di sa, kèt. Sa pa gen anpil kalkil. Se 39 chapit e dezyèm seksyon an. Men, dezyèm seksyon an, li gon peryòd de tan ke li kouvri mwens ke premyè seksyon an. E de chapit 11 pou rive nan chapit 50 lan, de chapit 12, eskize nou, ki se dezyèm pati a, dezyèm seksyon an, e soti nan chapit 12 pou rive chapit 50, li kouvri yon peryòd de 350 lane. 350 lane. E sa vle di ke, an se ki a trè de tan, w ap wè ke premyè seksyon oubyen premyè pati a, li genyen, li pran plis tan, 2000 an. Bon, nou te kapab di ke menm premyè pati a, èske nou pa t kapab di pran plis ke 2000 an? Paske lè w li nan Jenèz premye vèsè premye, li di ke o kòmansman, Dieu créa les cieux et la terre. Sa vle di ke pa genyen okenn lòt deklarasyon ankò otè a te fè. Li sèlman di o kòmansman, Dieu créa les cieux, les cieux, eskize nou, les cieux et la terre. Sa vle di ke sa a, nou pa konnen konbyen tan Bondye te pran. E w ap vin wè ke lòt, w ap vin wè ke se apati de la kreyasyon fizik, apati de Jenèz premye vèsè 3, e se apati de la ke ou pral wè ke yo di w ke sa fè ke w ap wè limanite e tout antye, latè, lemond, e nou genyen yon peryòd de tan de 6000 an. Se ke soti nan Jenèz, premye dan, depi dan la kreyasyon, premye jou ke Bondye te kreye lòm, epi pou rive nan jounen jodi a n ap viv la la, se anviwon 6000 an plis. Sa vle di ke, n ap pral di w sa, soti nan chapit premye liv Jenèz la pou rive nan chapit 11, 2000 an. Se ke 2000 an, yon peryòd de tan ki kouvri de 2000 an, 2000 ane. Paske, si w entèlijan w ap di, e kòman w fè konprann se 2000 ane? Gade byen, aprè la kreyasyon pou rive nan chapit 11 lan, ki se, sa se limit premye pati a, w ap wè yo di w aprè 2000 an, ke delij Noye a te fèt. E aprè delij Noye a, se ke se yon lòt peryòd de tan. W ap vin wè, yon lòt peryòd de tan. W ap wè ke aprè delij Noye a, yon lòt peryòd de tan, daprè lè n ap li liv Jenèz la, pou rive nan Jozèf, w ap wè se 350 lane. E w ap wè ke ki te kouvri peryòd de dezyèm pati nan liv Jenèz la. E n ap di w ke soti ke non sèlman nan premye pati, premye pati a pran yon peryòd de tan 2000 an pou kont li, epi soti nan Jenèz 12 pou rive nan Apokalips, li pran 2000 an. Li pran 2000 an. Alòske, soti de lamò Jezi Kris, pou rive jounen jodi an, li pran, nou gen 2000 an plis. E sa fè ke li, w ap wè ke E konjonkti a montre w ke apre lakreyasyon pou rive jounen jodi a, latè genyen 6000 an e sou tèt li. Men sa pa enpeche w ka di latè gen milya dane. Paske okòmansman Dye kreya lèsyèl e latè. Sa a yo pa di nou konbyen tan. Nou pa jwenn yon peryòd de tan pou li. Nou pa konn konbyen tan li te pran lòske latè te enfòm e vid. Epi Bondye vin fè kreyasyon fizik la, vin separe dlo a avèk tè sèk la. Se ke nou pa konnen avan sa konbyen tan ke tè, abim sa, ke latè te kouvri avèk dlo sa, konbyen tan sa te pran, nou pa konnen. Nou pa konnen, nou pa ka di w anyen. E nou pa ka di w anyen. E n ap di w ke, e pandan m etidye liv Jenèz, nou sot di w ke Jenèz li menm li gen 50 chapit, li ekri pa Moyiz, e li divize an de pati oubyen de seksyon. Premye pati a soti nan chapit premye pou rive chapit 11. Dezyèm pati a oubyen dezyèm seksyon an soti nan chapit 12 pou rive chapit 50. Epi, men avan nou di w ke premye pati a, paske nou pral fini videyo a, men avan ke nou fini, n ap di w ke pa bliye ke premye pati a pale de 4 gran, premye pati a, oubyen premye seksyon, li pale de 4 gran evènman. De 4 gran evènman. E w a konprann ke 4 gran evènman sa yo, e nou gen pou nou pale w de yo menm, epi lè fini, e nan premye pati a, alòske dezyèm pati a tou, li pale w de 4 gran pèsonaj. Li pale w de 4 gran pèsonaj. Men, pou nou fini videyo aswè a, nou p ap fè l long, e n ap di w ke Bib sa ke n ap etidye, e Labib, epi nou pran premye liv la nan Labib ki se Jenèz, pa bliye Labib, li enspire pa Dye, se ke ekri pa dè zotè, se ke enspire pa Dye atravè Sentespri de Dye, otè sa yo te gen tout kalite nan moun nan yo. Te gen enjenyè, doktè, e te gen tout kalite moun nan yo. E w ap wè ke Bib sa li menm, e tout Bib la, an jeneral, li genyen 1189 chapit. Epi, nou di ke tout Bib la pou kont li, li gen 1189 chapit. Li genyen yon total de vèsè, se 31 181 vèsè. Yon total de vèsè nan Bib la, tout Bib la, se 31 181 vèsè. E si yo di tout mo yo konpoze vèsè yo, e tout mo yo, se 724 692 mo. Men, ban m di w byen, pou mwen menm, gon yon koreksyon m ap pote la, menm lè e pa mwen ki te fè kalkil sa yo, e w ap jwenn se pa tout Bib yo k ap gen menm fòs mo yo, pase pou ki rezon, e vèsyon yo pa menm. Pase chak vèsyon gen ka genyen plis mo ke lòt. Men, nou kapab di ke moun ki te fè kalkil la, tout Bib la an total, li genyen 724 692 mo. Epi pou lèt, li te genyen yon total de 3 671 480 lèt. 3 671 480 lèt. E n ap di w ke Labib gen 1189 chapit, 31 181 vèsè, e 724 692 mo, 3 671 480 lèt. E men nou di w ke petèt lèt yo, mo yo, e chak vèsyon yo ka genyen diferan mo avèk lèt. E men petèt chapit yo, liv yo, e pa bliye Labib, nou pa t di w liv, Labib, Bib la pou kont li, li genyen 66 liv. Bib nou menm, e kretyen, legliz evanjelik yo nou menm, e n ap fonksyone a, vèsyon ke nou genyen yo, yo gen 66 liv. Men alòske, Bib de Jerizalèm, Bib ke legliz katolik li menm yo fonksyone, e oubyen Bib e ke Temwen Jewova fonksyone yo, yo pa gen menm fòs liv ansanm avèk nou menm nou lèzegliz evanjelik. E nou kwè ke nou kanpe la e pwochènman nou genyen pou nou vini pou nou detaye premye pati a oubyen premye seksyon an, 4 gran evènman yo, pou nou di w ki 4 gran evènman ke yo ye. Epi dezyèm pati a, dezyèm seksyon an pou nou pale w de 4 gran pèsonaj, n ap di w ki 4 gran pèsonaj yo ye, epi pou nou detaye w de chapit ke ki pale de 4 gran evènman sa yo nan premyè seksyon an, epi ki vèsè, ki chapit ki pale w de 4 gran pèsonaj sa yo nan dezyèm seksyon an. Nou kwè ke Bondye va beni w, Bondye va fè w gras, gade pa bliye abòne avèk chanèl YouTube nou an pou w ka konn plis e de Benkèt, kote ke legliz evanjelik Nouvèl Jerizalèm de Jezi Kris li kantone l nan Latòti, nan an Ayiti. E se toujou sèvitè w, Dorcely, ki toujou la pou e prezante w, pou pale w de levanjil pawòl Bondye. Selès te pran Jezi, nou beni non w, nou ba w glwa, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, Senyè. Mèsi dèske e ou pèmèt nou, Senyè, nou gen privilèj e ou ban nou aksè pou nou pale pawòl ou. Ke non w beni, ke non w glorifye, ke non w egzalte, Senyè. E n ap mande w ede nou, Senyè, pou nou toujou rete pale pawòl ou. Bòn ekout e toujou abòne, envite yon moun pou l tande e etid pawòl Bondye. Pataje videyo yo nan plizyè lòt gwoup, plizyè lòt kote, sou Facebook, sou tout kote, pou ke levanjil kapab distribye plis e nou kapab konprann e tande, konnen tout sa k ap pase nan Benkèt. Bondye beni nou, Bondye fè nou gras.